bon grenn reyisi, The Blaze One. Paske e pou magazin ou travay, w ap kontinye travay pou magazin, e zen avèk views ou bezwen ou menm. Men menm, m pa bezwen bagay konsa, dawg. Depi lè bagay sa kòmanse a, frè m, bagay sa fè m mal, ou konprann, m pa kontan de sa, m pa kontan de sa te rive a. On sèl rezon m te bay repons, se paske misye te met vwa m ap pale, ap rele m blofè, tout bagay sa. So, m te gen pou m pwotekte non m, e poutèt sa sèlman. M pa t vle fè l, but fò m te fè l. Kounye a m kwè tout moun yo, ou konprann, yo konprann bagay yo. Blaze One gen yon bann fanatik, frè m. Li gen yon bann fanatik, men m gen fanatik tou. Men m pa Blaze One, nou te rele lòt frè. Nou t avèk lòt, nou te rele lòt frè. So, m pa vle chak tan m ap gade Blaze One, Blaze One ap gade m, nou panse mal de lòt. Paske e gwo bagay nou t ap fè. E gwo bagay nou t ap fè. So, m ap bay nèg la respè l, frè m. M ap ba l respè l pou atis li ye a. Epi m bezwen l ban m respè m pou moun mwen ye a. Epi n ap kontinye mache, n ap priye pou lòt. Paske lè m leve maten an, men m ap gade jan m ap viv, m ap gade sa Bondye ban m, pitit mwen manje byen, m ret nan on kay ki oke, ou konprann, m fè 2-3 dola, m ka okipe fanmi m. M ap panse, poukisa? Poukisa m pa pral retire kòb nan pòch on lòt nèg, m pa pral mete ankenn resi, men. E sa w vle m fè, m p ap fè l. Paske bagay sa, men, bagay sa tris. Ou konprann, se de Ayisyen nou ye. E de Ayisyen nou ye. Pa mande padon non, frè m. M pa bezwen al mete nan magazin ou an, ap mande padon. E pa mande padon. E met granmoun sou ou, e sa m ap fè. M ap met granmoun sou mwen, m ta swete Blaze One met granmoun sou li tou, epi nou kontinye mache. Paske si m di w, m rayi nèg la, si yon bagay ta rive misye, m pa t ap fache, manti m ap ba w. Paske m still vle nèg la fè siksè li, frè m. Ou konprann? Paske ka gon ti jèn Ayiti kounye a t ap travay di, t ap travay byen di, epi yon moun vle mete envesti, met money sou li, met kòb sou li, yo p ap fè l. Poutèt sa, sa t rive menm avèk Blaze One, avèk lòt bagay. So, men m pa vle sa, frè m. M bezwen tout jèn yo kontinye mache, m bezwen moun envesti sou yo, kontinye met kòb sou yo, epi men m bezwen Blaze One kontinye fè siksè l. Paske misye se yon gwo atis li ye, m respekte l anpil, so m ap ba l respè l. Lè l te vin sou mwen, lè nou te vin ansanm, li te deja yon atis. Lè m te vin sou li, kòb la te deja fèt deja. So, nou met tèt nou ansanm, nou fè yon bann gwo bagay, bagay la pa mache. Kounye a, m ta swete tout moun yo, tout fanatik yo, silvouplè, moun ki renmen m yo, moun ki renmen Blaze One yo, met tèt nou ansanm, ann fè bagay pozitif. Paske gen plis pwoblèm nan peyi a kounye a. Gen pwoblèm moun, kay boule, ekonomi a pa bon, gen bann gwo bagay. M pa vle chak tan nou leve n ap pale de Blaze One, Haitian Fresh, Blaze One, Haitian Fresh. Paske tout sa nou te fè nan entènèt la, yon bann bèl bagay te deja fèt. E sa m bezwen ale, e sa t ap nan tèt mwen. Bèl bagay nou fè yo. So, m p ap bay resi, tout bagay sa yo, men pa rele m de bagay sa yo ankò, frè m. Silvouplè, ou konprann? M ap kite tout bagay mache jan l sipoze mache a, m ap lage tout bagay sou Bondye. Paske men menm, m bless anpil. Blaze One, li bless anpil tou. Ou konprann? Li gen talan, li gen tout bagay. M ta swete l lage yon bèl album. Ann kontinye mache, frè. Ou pa janm konnen. Ou pa janm konnen. 4 an, 3 an, nou ka wè lòt. Nou toulède gade lòt nan je, nou rele lòt kaka. Epi nou bay lanmen, nou kontinye travay ankò. So, tout moun t ap rayi m, t ap rayi Blaze One. Ou pa janm konnen. Epi lè nou vin ansanm ankò, yon lè ou pa janm konnen. E lè sa w ap di, oh, yo ansanm, eskize, ou pa janm konnen. Paske men menm se yon moun, m vle wè bèl pou tout moun, frè m. M pa vle wè okenn bagay mal pou moun. So, ann kontinye travay, tout moun. Bagay la pa t mache, but pa gen hate, pa gen rayi. Ou konprann? Pa gen rayi. M swete tout moun kontinye fè kòb yo, priye Bondye, take care fanmi.